e m te pè anpil. M p ap bay manti, m te pè anpil. Se lè ke Jojo a Bovàn ap vini Ayiti. M di, Jezi! Si gon bagay ki rive moun sa yo, kote m p ap ka gen, m p ap gen kote pou m mete dlo, m p ap, m gade, genlè m ap tou fèmen tout bagay paske m ap wont anpil. Paske m eseye konvenk yo ke sa yo wè sou rezo an, se pa sa ditou. Ayiti nou gen bèl plaj, yo wè plaj yo vre, yo sezi. Yo sezi. M di yo, wè lè yo vini, yo di non, nou p ap vin Pòtoprens, n ap rete Okap paske nou tande. M di ok. Lè yo vin Okap, yo tèlman santi alèz, yo pa tande yon peta, minui, nou nan lari. M santi m fyè, m ap fè stil. Vyen, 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 m santi m fyè. Epi, nou konnen an demen, m ale kote yo, m jis di yo nou pral Pòtoprens, yo pa di m ni, gade, tèt frèt yo di m nou prale. Yo vin santi se yon lòt bagay. Yo santi kòmsi yo wè, e sa tout fyète m. Yo vin Ayiti, yo monte cha, yo nan lari a minui. Gade, pa gon peta. Se pou m di nou ke nou sispann poste de bagay ki negatif, ke se swa pou peyi nou oubyen pou jwè yo nan mondyal lan, ann nou rete motive, ann rete solidè, paske lè n solidè, gade, nou fò anpil. Mwen menm m t al nan konkou an, m konn sa m ap di an. M ale nan konkou an, m potko janm konn bwè yon boutèy dlo pou kont mwen. Jamè de la vi, m poko janm konnen m fè yon bagay konsa, bwè yon boutèy dlo pou kont mwen. Mwen bwè yon boutèy dlo pou kont mwen. Mande m kote, kòman sa fèt, kòman, non. Donk, pa bliye, Bondye avèk nou, zansèt yo avèk yo. Donk, nou menm, ann nou eseye rete solidè pou nou wè si jwè nou yo ka fè de bèl bagay. Menm jan nou fè yon pakèt tan. Pa bliye, ane sa se pou Ayiti l ye. Donk, se nou menm ki pou sezi opòtinite nou. E mwen menm mwen di sa, si m t ale nan konkou lan, alò te gen mesaj, se pa tout moun ki pral an. Ban m di nou, nan konkou m t ale an, se Ariana te, nou sonje nou te konn ap di Ariana zwit, Ariana pa djanm, Ariana dis, nou te toujou konn ap di sa, m pa diy pou m al reprezante nou, tèlman nou te wè m te mòlòlò, mòlòlò. Lè m rive nan konkou an, gen de fòs, m pa manje, rete m rete m wè m kanpe djanm, m pa manje, m strese, epi gen de bagay k ap sòti nan bouch mwen, m di kèt, m vin santi m yon lòt Ariana. Se kisa? Anyen! Jan ke nou solidè, jan ke n ap voye de enèji pou mwen, vin fè m santi m fò. Pou mondyal lan, fòk nou, m ta renmen jan ke nou rete solidè. Paske nan moman an, lontan, lè w make Ayiti vrèman, ou wè kawotchou ap boule, ou wè fatra, vye imaj. Men lè m montre sou Instagram, m make Ayiti, yo montre m plaj yo. Yo montre m de bèl bagay. Se sa k fè m di nou, House of Challenge se yon konpetisyon anpil moun ap minimize. Ok, yon pakèt moun di ok se yon konpetisyon. Non, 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 non. Ou ka itilize sa ki pi ba a. Ou ka itilize ti bagay sa nou wè k nan men m nan. Oubyen m te ka di kisa, yon ti, pa egzanp, ou ka itilize sa w fè l fè yon gwo bagay. Ou fè l fè yon bagay k ap itil ou demen. Se menm jan ou ka itilize yon goud pou te ka fè l rive yon milyon. Se sa ke mwen menm mwen vle di nou. Tankou House of Challenge, ok, nou di ke li piti, li piti. Men, pa bliye House of Challenge, nan final lan, te gen plis ke 1 milyon de moun k ap gade live lan, jis an dirèk, kòmsa, kòmsa. Jis an dirèk, si m te gen kòb, m t ap met kamera nan lari yo. Ou lage fatra paske moun yo renmen lage fatra nan nwit. Ou lage fatra a nan nwit, m mete kamera an demen maten m vini m arete w. Si se pa t ayewopò lan ki te fèmen, nou t ap gen yon pakèt moun ki t ap fè rantre soti. E rantre soti an, se pa pou mwen l t ap bon, l t ap bon pou Leta ayisyen, l t ap bon pou nou tout. Imedyatman gen rantre soti, ap gen lajan k ap rantre tou pou nou. Donk, mwen menm, tout sa mwen menm mwen bezwen nan moman an, se pou ayewopò lan ouvè, pou gen lapè, epi tou pou peyi an pwòp. Se sa ke mwen menm mwen vle nan moman an. Pou peyi an pwòp. Grenn ayisyen genyen se youn. Sa pa pwoblèm. Konsyans lan se youn. Men nou konnen sa ki primòdyal nou nan moman an, se sekirite. Depi nou gen sekirite, epi tou yo fou en jan pou peyi an vin pwòp, gade. Gen moun k ap pale ki di ke wi, Rihanna bezwen antre nan politik oubyen non. Mezanmi pa bliye se 19 an m genyen, se yon timoun mwen ye. E mesaj de pè sa ke mwen t ap pwone an Afrik lan, se pa poutèt m bezwen antre nan politik oubyen lòt bagay. Se paske mwen se yon jèn sitwayèn ayisyèn ki renmen peyi l. Pou mwen sèlman, bon, oke, kòm mwen se yon sitwayèn, li t ap bon pou tout moun, keseswa moun ki gen otèl yo, moun k ap vann yo, moun chofè yo, tout chofè yo. Li t ap bon pou nou tout Ayisyen. Peyi an t ap devlope plis. Imedyatman pa gen rantre sòti, p ap gen lajan vrèman k ap antre sòti. Donk, jiska prezan mwen menm, m poko janm ka konprann. Jiska prezan mwen menm, m poko janm ka konprann kòman fè pa gen de rantre sòti nan yon peyi. Kijan fè? Bon, franchman, jiska prezan m poko janm ka konprann sa. Epi, mwen t ap di tou, Mondyal lan pral rive, fòk nou vrèman rete motive. Nou sonje jan nou te rete motive pou mwen lè m t ale nan konkou lan. Paske ou konn youn nan bagay mwen vin konprann. Kòmsi m wè bagay lan wouj, Stacy. Gade, Stacy, èske w wè, èske w monte sou live mwen an pou wè si m wè m byen pase? Wi. Li pa kole? M pa kole non. Oh, ok. Donk, m te tou ap di, nan menm jan nou te rete ansanm avèk mwen, lè m t ale nan konkou lan. Nou wè kòmsi jan nou te konn ap di Ariana tou piti, Ariana p ap byen reprezante nou, Ariana twò fèb pou bagay sa yo, voye yon moun ki pi djanm. Nou wè kijan sa te pase. Pafwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, lè m ap pale èske se mwen vrèman k ap pale pou jan m tou piti, tou dou. Men, pafwa, se fòs pèp ou ba ou, se fòs mesaj yo, kòmantè yo ki ba w plis angouman pou fè sa w al fè an, ki ba w plis angouman pou pale, ki ba w plis angouman pou renmen peyi w. Menm jan tou, lè mondyal lan, m pa konnen. Bon, fòk nou tout angaje nou. N ap fè ti videyo pou jwè yo. N ap fè ti videyo pou jwè yo, n ap ankouraje yo, n ap pale avèk yo, yon fason pou lè y ale pou yo pa al santi yo sèl. Paske mwen wè de kòmantè oubyen de videyo kote ke n ap fè konnen ke wi, piske Ayiti pral jwe a Brezil, Ayiti ap tou pèdi. Depi n al nan mondyal lan, oke, nou gon pakèt tan nou. Nou pa gen dwa mete sa nan tèt nou, pa mete sa nan may nou. Nou prale, pa gen okenn ekip k ap pi fò. Menm Arjantin ki te, mwen menm ti fanatik Arjantin pandan m ap pale an. Men, m pa bliye ke m se Ayisyèn. Donk, menm Arjantin ki gen Messi ladan l, nou pa dwe panse ke wi yo pi wo pase nou. Se sa k ap kraze nou. Nou toujou panse moun pi wo pase nou oubyen gon bagay ki pi, se sa k ap kraze nou. Mete nan tèt nou pèsonn pa ka rivalize nou. Pa gen pi bèl peyi pase Ayiti. Nou ka pa, mwen menm toujou di sa, nou ka pa rich finansyèman, men nou rich de cœur. Nou genyen lanmou lakay nou, nou gen solidarite, e sa ki pi fò. Donk, nou pral pa fè de mesaj pase ke wi, nou pral nan mondyal, non, pa fè sa. Donk, depi nou genyen tèt ansanm, nou mete tèt nou ansanm, nou solidè ansanm, gade n ap gade pou nou wè. Si nou pa ka pran twofe sa, gade pou Ayisyen yo antre avè l, pou mwen, nou menm n ap di m tou piti, m tou piti, m t ap leve jwè yo, m pote yo sou tèt mwen, tèlman m t ap kontan. Donk, tout sa yo, se pou m di nou ke nou sispann poste de bagay ki negatif, ke se swa pou peyi nou oubyen pou jwè yo nan mondyal lan, ann nou rete motive, ann rete solidè, paske lè n solidè, gade, nou fò anpil. Mwen menm m t al nan konkou an, m konn sa m ap di an. M ale nan konkou an, m potko janm konn bwè yon boutèy dlo pou kont mwen. Jamè de la vi, m poko janm konnen m fè yon bagay konsa, bwè yon boutèy dlo pou kont mwen. Mwen bwè yon boutèy dlo pou kont mwen. Mande m kote, kòman sa fèt, kòman, non. Donk, pa bliye, Bondye avèk nou, zansèt yo avèk yo. Donk, nou menm, ann nou eseye rete solidè pou nou wè si jwè nou yo ka fè de bèl bagay. Menm jan nou fè yon pakèt tan. Pa bliye, ane sa se pou Ayiti l ye. Donk, se nou menm ki pou sezi opòtinite nou. E mwen menm mwen di sa, si m t ale nan konkou lan, alò te gen mesaj, se pa tout moun ki pral anbrase pwojè w, ki pral renmen w vrèman. Men, afòs ke m jwenn lanmou nan men pèp. Afòs ke m jwenn lanmou, mèsi anpil. Afòs ke m jwenn lanmou nan men pèp ayisyen, mwen jwenn pèp ayisyen yo, yo ankadre m nan sa m ale an, vin ban m plis fòs, plis ankourajman pou m ale, menm si m t ale, oke, m te di ke wi, m prale nan konkou lan, m ap fè mesaj pase, m ap fè yo wè Ayiti yon lòt jan, m ap dis, m ap dat, men jan ke yo vin ankadre bagay lan, yo ap ankouraje w, kòmantè yo, mesaj ke y ap pote ba ou, vin ba w plis motivasyon pou ale de lavan. Pa bliye, mwen menm m te di sa nan emisyon m t ale jodi an, si n pa pale byen de peyi nou, si n pa mete peyi nou devan, kiyès ki pral mete l pou nou? Èske n pral tann yon lòt moun, yon lòt nasyon vin di ke wi nou, non, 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 non. Si n ap di peyi nou pa bèl, lòt nasyon nan je pa yo, y ap wè ke l pa bèl tou. Se nou menm ki pou mete peyi nou de lavan. Lè mondyal lan, si n ap di konsa jwè nou yo pa fò, lòt nasyon e sa y ap di tou, y ap di woy jwè ayisyen yo pa fò. Men si n ap ba yo ankourajman, menm si nou poko wè kijan, nou poko wè kòman, nou poko wè taktik, men mete nan tèt nou, jwè nou yo al nan mondyal lan, y ap pote twofe. Menm si nou poko wè, nou pa gen Messi, nou pa gen Cristiano, nou pa gen pèsòn. Nou pa genyen yo. Nou pa gen yo, men mete nan tèt nou, nou pral nan mondyal lan, se pou twofe. Ann retire espri negativite nan tèt nou. Menm jan m te di nan diskou mwen an, nou pa t gen yon ame pwisant. Nou pa t gen menm bagay avèk kolon yo te gen, pil blan yo te gen, pil bagay, epe. Nou pa t gen sa yo. Nou te kouraje epi gade, rete n rete nou bat yo tout. Tati, waw! Mèsi Tati, wi. Ah, mèsi Tati, mèsi Tati, mèsi. Mèsi Tati. Si Tati te live, m t ap monte a Tati. Si Tati te live, bon, ah non, l pa live, non. Si l te, ah wi. Mezanmi, mèsi Tati. Wi, donk se sa m t ap. Wey, mèsi wi Tati, mèsi anpil. Mezanmi, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi Tati. Mèsi Tati. Donk, antouka, pe enpòt, menm si bagay, m konnen Tati p ap ka pa nan match ayisyen yo. Depi w wè Tati nan match lan, bon, ban m. Oh, oh, mèsi Tati, ey, tèt chaje, mèsi, mèsi, mèsi. M konnen Tati, pandan Tati voye kado an pou mwen an, mèsi anpil. Men m t ap pale de solidarite, epi de fòs. M sonje lè m t al nan konkou an, ban m tou di sa, lè m t al nan konkou an, m te tèlman, kòmsi nou pa t ap wè m ap souri twòp oubyen bagay, m te yon ti jan fèb. Oh! Mezanmi, Tati pran nivo 44 sou mwen, mezanmi! Waw, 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 mèsi. Donk, lè Tati vini avèk, non, lè Iyo, premye bagay Iyo te vini, m te kòmanse santi m. Oh, mezanmi, mèsi. Wi, Jezi. Mezanmi, mèsi, wi, tonton. Mèsi, Tati, mèsi, tonton, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi, Tati, mèsi, tonton. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Si tonton a Tati te live, m t ap monte pou m pale avè yo paske m pa tande yo lontan. M pa tande yo non. E lè konkou lan m te konn pale avè yo, m prèske pa tande yo. Mezanmi, mèsi anpil, Tati, mèsi tonton, mèsi, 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 mèsi. Wi, m t ap pale, m di konsa, donk, lè w wè yo rive kote m nan, paske m te poukont mwen, pa t vrèman gen Ayisyen, Iyo vin parèt, Tati avèk Iyo parèt a Desalin oubyen? Wi, youn ladan yo, Desalin. Yo parèt, Tati parèt avèk Ti Kolòn. M vin santi m gen yon fòs anplis. Epi tou, ou konn sa k bèl nan bagay lan? Malgre m kanpe, m antre nan kot Tati an, m di, Tati, eh! Jan m wè!